Salut à chaque fidèl abòne Konesans Zoom yo. Se toujou yon plezi a chak fwa nou gen opòtinite pou nou prezante w yon nouvo videyo. Videyo nou pote pou ou jodi a pral pale w de kèk konsekans negatif lè w bwè twòp kafe gen sou sante w. Se vre m konnen antanke Ayisyen, nou pa neglije ti kafe nou. Enben se sa k fè, jodi a, nou pral pale w de kèk bagay lè w bwè twòp kafe ka gen sou sante w. Nou nan Konesans Zoom, nou renmen w anpil. E nou fè anpil sousi pou sante w. Se sa k fè nou toujou pran le swen pou n al chèche de bagay ki vrèman enpòtan e k ap pèmèt ou amelyore kondisyon sante w chak jou. Pou sa, gen yon ti bagay ki vrèman enpòtan ke nou toujou mande w, ki se pa neglije abòne avèk nou si w poko fè sa. Paske lè w abòne avèk nou e w aktive ti klòch la, sa pèmèt ke ou jwenn tout nouvo videyo nou yo. Ou toujou ret enfòme de tout sa nou pote pou ou yo, sa k ap pèmèt ou toujou aprann avèk nou. E lòt ti bagay, pa janm neglije pataje videyo nou yo. Kontinye pataje videyo nou yo, konsa plis moun ap ka dekouvri travay sa. N ap di w ret konekte, nou pral kòmanse. Premye bagay n ap wè, kafe se yon dwòg sikoaktif. Kisa nou vle di pa la? Dapre yon etid Inivèsite Melbourne ann Ostrali te fè, yo jwenn kafeyin se youn nan dwòg ki plis itilize nan mond lan. E kafeyin se youn nan eleman prensipal ke w jwenn nan kafe w ap bwè chak jou a. E yo konstate tou, lè w konsome twòp kafe, li ka pwovoke sa yo rele yon alisinasyon oditif lakay ou. E li konn menm konn fè w santi prezans yon bagay ki pa reyèl bò kote w. Si sa konn rive w pandan w poukò w, ou tande yon lòt moun ap pale bò kote w, oubyen ou santi prezans yon bagay ki pa menm la bò kote w. Si w se yon moun ki konsome anpil kafe, konsèy nou pou ou nan videyo sa, diminye sou kantite kafe w konn konsome yo. Selon rechèch Institut National du Diabète et des Maladies Digestifs et Rénales fè, yo fini pa reyalize lè w bwè twòp kafe, li altere bon fonksyònman fwa a. E nou konnen fwa a se yon ògàn ki denpòtans kapital pou kò a. Pou sa, mwen konnen nou renmen ti kafe nou anpil, men pou byennèt sante nou, diminye sou kantite kafe n ap bwè chak jou yo. Gen anpil lòt rechèch ki fè konnen ke kafe a gen kapasite pou l stimile kè a plis, sa ki ka ba w anpil difikilte pou respire. E menm difikilte respiratwa sa, li pral gen konsekans sou konpòtman w. Akoz ke kafe a ka ba w difikilte pou respire byen, sa ki koz otomatikman ke sèvo a pa jwenn ase oksijèn ke l ta sipoze jwenn. Sa ki pral fè ke sèvo a ap mal fonksyone. Paske nou konnen sèvo nou fonksyone de 2 bagay sèlman ki se oksijèn avèk sik. E nou konnen ke se sèvo nou ki alabaz de tout bagay. Se li menm ki kontwole aksyon nou yo. Otomatikman li p ap fonksyone byen, konpòtman nou osi p ap fonksyone byen. Menm jan nou konn souvan tande, tout moun pa menm. Ebyen se konsa tou, tout sibstans pa reyaji menm jan kay tout moun. Sa ka rive, yon moun li bwè plis ke 5 tas kafe pandan yon jounen, epi lè l rive pou l dòmi, li dòmi san pwoblèm. Konsa tou gen moun, depi l bwè omwen 2 tas kafe nan yon jounen, lè pou l dòmi, se yon veritab pwoblèm. Sa ki fè, kafe a gen konsekans li sou somèy nou. Sa konn rive gen moun ki fè yon pakèt tan yo pa janm bwè kafe. Gen etid ki pwouve, lè yon moun fè yon pakèt tan l pa t bwè kafe, lè l resi vin bwè l la, li gen kapasite pou l ba l tèt fè mal. An rezon ke kafeyin ki nan kafe a, li gen kapasite pou l resere veso sangen ki te dilate yo. Sa ki ka manifeste pa yon tèt fè mal. Konsome twòp kafe gen risk pou l ba w yon maladi zo ke yo rele osteoporoz. Selon etid Inivèsite Lògonn Ozetazini te fè, yo jwenn pou evite maladi zo sa ke yo rele osteoporoz la, fòk ou gen yon apò sifizan avèk kalsyòm e vitamin D. E fòk ou limite nan konsomasyon kafe ke w ap bwè omwen a 3 tas pa jou. Sitou pou moun ki avanse an aj yo. Sa rive ke nou tande granmoun yo ap di, fanm ansent pa dwe bwè kafe. Ebyen pawòl sa, li gon gwo verite ladann. Selon dènye rechèch yo, yo remake lè yon fi ansent konsome kafe, kafeyin ki nan kafe a gen kapasite pou afekte sèvo bebe a. Sa ki ka koz bebe a vin devlope yon kriz depilepsi e yon twoub memwa. Pou sa, medam ki ansent yo, li pa twò rekòmande pou nou konsome kafe. Se vre mwen konnen gen anpil nan nou ki pa negosye ti kafe nou, men vi avèk sa m sot esplike nou la nan videyo sa, mwen panse nou reyisi konprann ki anje kafe a genyen sou sante nou. Mwen pa pral di nou pa bwè kafe ankò. Men li enpòtan pou nou diminye nan kantite kafe nou konn konsome pa jou yo. Paske plis w ap konsome plis kafe, se plis w ap gen risk pou devlope youn nan sa m sot esplike w yo. Swete ke w te aprann de videyo sa e ke w ap mete yo an aplikasyon. Nan Konesans Zoom, sante w se priyorite nou. E n ap toujou travay pou n pèmèt ou amelyore l chak jou. Ti travay pa w la, nou p ap janm sispann raple w li. Ki se pataje videyo nou yo. Paske se konsa w ap moutre nou ke ou renmen travay ke n ap fè a e ke w ap ankouraje nou. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne avèk nou, n ap ankouraje w, tanpri fè sa. E ou menm ki se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kontinye nan travay sa ke w ap fè a. Nou te kontan pote ti videyo sa pou ou, n ale, n ap wè nan yon lòt videyo.